E nou tounen ankò pou bèl emisyon sa ke nou genyen ki antre lakay ou, ki se Atmosfè Pwofetik la. E nou di ou si ou potko aksepte Jezi, se pou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. E mèsi dèske prezans ou ansanm avèk nou, kèlkeswa peyi w ap swiv nou, nou salye w dan le non de Jezi. E ou menm ki aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou deja, nou swete w bon konba. E kontinye pataje live la pou nou menm, pou nou kapab avanse a la glwa de Dye. E nou kwè Bondye ap fè de grann choz pou nou. E nan priyè yo, Bondye ap fè de grann choz pou nou nan bèl travay sa. E Bondye ap fè anpil bon bagay pou nou menm. E a la glwa de Dye. Sètadi ke Bondye gen dwa pase pa ou menm pou voye emisyon sa lakay yon lòt moun ki gen pwoblèm, ki malad, ki pa an sante. Sa fè aswè a nou ankouraje w kèlkeswa kote w ye, vin nou lapriyè, vin nou pale ansanm, e vin nou e chase demon, vin nou e foure men nan dimansyon e pwoblèm ou an ke nou konnen Bondye ap bay solisyon. E tout moun nèt ki gentan sou live la, nou salye w ankò dans le nom de Jésus. E kontinye pataje l pou nou menm a la glwa de Dieu. E lotrejou, nou te fè nou rive wo, n ap mande w fè nou rive pi lwen ke posib a la glwa de Dieu. Men avan tout bagay, nou dwe kòmanse pa lapriyè. Nou pral lapriyè pou nou salye le nom de Dieu, pou nou di l mèsi. E ou menm w ap ekri mèsi, w ap pataje, w ap rete branche ansanm avèk nou. A la glwa de Dieu. Seyè nou vin kote w nan minit sa a. Nou di w mèsi pou ton amour, mèsi pou ta gras enfini, pou ta fidelite. Dèy nou beni d'une façon spéciale ce soir Seyè, paske volonte w, oh amèn, li son fòs pou lavi nou. Si nou kapab vivan toujou, se gras a ou menm. Si prezans ou kapab adapte avèk nou menm, se gras a ou menm. Sa fè aswè a n ap mande w tanpri, tout pitit fi w, tout pitit gason w, Seyè, ki branche e sa k pral branche, n ap mande w lonje men sou yo menm. Nou genyen Jasmine, nou genyen Sarah Longin, nou genyen Seyè Ketly, nou genyen Ma Angie Michel, nou genyen tout ansanm de lòt moun, Bondye, nou pa wè. N ap mande w tanpri Seyè, lonje men w pou touche yo, lonje men w pou bay gras, lonje men w pou netwaye, lonje men w Seyè, pou mete fòs ak prezans ou Bondye nan lavi yo. Gen kè ki bouche, se men w menm ki pou retire sa ki bouche kòm yon viris nan lavi yo. Gen mantalite, gen panse Seyè, dyab bloke ki fè yo pa ka reyalize anyen. Pou yo ta panse yon bagay, n ap mande w tanpri Seyè, fè mirak pou yo menm. Gen fanmi ki an tristès, gen fanmi Bondye, o Seyè ki gen gwo maladi, ki kenbe yo an otaj, ki fè y ap depanse jou e nwi, ki fè Seyè, yo pa ka reyalize anyen nan lavi yo. Gen fanmi Bondye, se yon kriz ekonomik pa rapò a peyi yo ye a. Gen fanmi Seyè, yo pa jwenn yon bon travay ki pou fè yo reyalize yon bagay. Gen fanmi Seyè, se timoun nan k ap pede malad, se papa k ap pede malad, se tonton k ap pede malad, se manman k ap pede malad, se sè k ap pede malad. Nou vin mande w tanpri Bondye, di yon mo, di yon mo Seyè pou moun ki nan prizon, di yon mo Seyè pou moun ki an koma, di yon mo Seyè ki nan lopital atravè lemond, di yon mo Seyè gen fanm ki pa ka ouvri 10 santimèt, gen fanm Bondye, o se dènye sezaryèn yo, gen fanm Seyè ki sou twazyèm sezaryèn yo, malgre sela Bondye, yo ansent ankò. Se ou menm Bondye ki ka di yon mo, se ou menm Bondye ki ka fè kichòy pou yo menm. O non de Jezi, nan minit sa Seyè, nou salye prezans ou. Nan minit sa Bondye, nou salye kapasite ou. Nan minit sa Seyè, nou salye imyabilite ou. Nan minit sa Seyè, nou salye omnipotans ou. Nou salye Seyè, omniprezans ou. Nou salye Seyè, o, tout kapasite de gras ou Bondye, anndan panse nou, anndan mantalite nou Seyè. Gen jèn fi Bondye, yo pase jounen an trè byen, se gras a ou menm. Gen jèn gason Bondye, yo pase jounen an trè byen, se gras a ou menm. Gen fwaye k pa kraze, Satan fè tout mwayen pou ta kraze l. N ap mande w tanpri Bondye, se pou gras ou rantre nan lavi yo, se pou gras ou Bondye rantre Seyè, o non de Jezi, anndan lavi yo Seyè. Gen fwaye Bondye, se men pa w ki pou rantre ladan. N ap mande w tanpri Bondye, Bondye, fè gras, gen zantray Bondye, se men w ki pou antre ladan, gen ladan yo Seyè, ki gen maladi enkirab, gen ladan yo Seyè, ki gen maladi satanik, gen ladan yo Seyè, ki gen maladi pèsekisyon, gen ladan yo Seyè, ki gen maladi rasyal, gen ladan yo Seyè, ki gen tout kalite de maladi, men nou kwè Bondye nan fidelite w, nou kwè Bondye nan amou w, nou kwè Bondye nan fòs ou, nou kwè Bondye nan mirak ou, nou kwè Bondye, amèn wi, nan tout kapasite de gras ou Bondye, aswè a Seyè, pou libere, aswè a Seyè, pou restore, aswè a Bondye, pou lave nou Bondye, lave nou de peche nou, lave nou de inikite nou, lave nou Seyè, lave nou tanpri Bondye, aswè a Seyè, rantre Bondye nan kan ènmi an fè dega, rantre Seyè nan lavi moun ki an defayans yo, mete yo kanpe ankò Seyè, lave nou tanpri Bondye. Nan minit sa, tande kri pèp la non Bondye, tande kri nou non Bondye, kèlkeswa peyi nou ye la Bondye, e Ayisyen nou ye, nou pa janm twò alèz, nou jwenn move jan, nou gen tout pwoblèm Seyè, men n konnen w se Bondye ki solisyon an, nou konnen se Bondye konn fè gras la Bondye, al touche non Bondye, n ap mande w tanpri Seyè, gen moun k ap peye kay chak mwa, gen moun k ap peye kay chak 15 jou, gen moun k ap peye kay chak 3 mwa, gen k ap peye kay chak 6 mwa, gen k ap peye kay chak ane Bondye, o mwa a rive, ane a rive, moman an rive Seyè, yo pa gen a ki kriye, yo pa gen a ki ale Bondye, nou vin mande w tanpri Seyè, di yon mo ekonomikman pou yo menm, gen ladan yo Seyè ki ta travay, men sante yo pa pèmèt yo, nou vin mande w di yon mo pou yo menm, gen ladan yo Seyè ki ta dwe rive lwen, men amèn wi Seyè, men yo gen yon blokaj kèlkepa, nou vin mande w tanpri Seyè, nan minit sa debloke yo, gen ladan yo Seyè, amèn wi, se yon viris de maladi ki kache nan mantalite yo, se yon viris de maladi ki kache Bondye nan lestomak yo, se yon viris de maladi Seyè ki kache nan lavi yo Seyè, ki fè ekonomi yo pa ka mache, ki fè Bondye mizè kanpe kont yo Seyè. N ap mande w tanpri Bondye, fè gras non Bondye, n ap mande w tanpri Seyè, fè gras non bon papa, ou konn delivre pitit gason w, ou konn delivre pitit fi w. Lè n gade sa w fè pou Danyèl, lè n gade sa w fè pou Chadrak, Mechak, Abèdnego, lè n gade sa w fè pou Eli, lè n gade sa w fè pou Elize, lè n gade sa w fè pou Moyiz, lè n gade sa w fè pou pèp Izrayèl, lè n gade sa w fè pou Pòl, lè n gade Seyè sa w fè pou Matye, lè n gade sa w fè pou Batèlemi, lè n gade Seyè sa w fè pou Filip, nou vin konnen Bondye, jodi a lavi n pa ka elimine, ou ka fè plis ke sa, lavi n pa ka echwe, ou ka fè plis ke sa, sa fè kounye a menm Bondye, nou pa fè bak, e sa fè kounye a menm Bondye, nou p ap abandone, malgre ensekirite, malgre tèt chaje, malgre kidnapin, malgre tèt chaje, gen fanmi Bondye ki pa gen mwayen nan minit sa, yo pran pitit yo, yo pran yon manm nan fanmi yo Bondye, men n konnen o non de Jezikri de Nazarèt, ou konn negosye, o non de Jezikri de Nazarèt, ou konn fè gras, o non de Jezikri de Nazarèt, ou konn libere, o non de Jezikri de Nazarèt, ou konn chanje tan ak sikonstans, ou konn chanje Bondye, moun ki pa kapab yo, sa fè kounya menm Seyè, n ap mande w chanje non Bondye, chanje non Seyè pou pitit fi w yo, chanje non pou fanmi ki tonbe yo, chanje non Seyè pou peyi nou, chanje non Seyè pou moun Bondye ki pa kapab, n ap mande w tanpri Seyè, akonpli mirak ou e fè gras Bondye. Nou mande w tanpri Seyè, lonje men w touche nou. Ke benediksyon w Seyè li repoze nan lavi nou, li repoze nan sante nou, li repoze Seyè anndan kè nou Bondye. Nou mande w tanpri Seyè, delibere, nou mande w tanpri Seyè, fè mirak, nou mande w tanpri Seyè, fè gras Bondye. E nou priye w konsa, o non de Jezi ki vi e ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Amèn. Bondye beni nou ankò. Ou menm k ap tande bèl emisyon sa a, anvan nou kòmanse pwofetize sou lavi w, anvan nou kòmanse lokalize w jewografikman, espirityèlman, anvan, amèn, nou, amèn, nou kòmanse, amèn, e pwofetize nan panse w, nan lavi w, pou nou konekte avè w nan dimansyon pwofetik la, nou ankouraje w pataje live la, lage l sou gwoup, lage l, lage l, lage l tout kote w ka lage l kounya. Nou ta renmen pou nou monte nan nivo nou te ye a la, nan moun k ap gade live sa, nan moun ki disponib yo. Gen moun ki pa fè anyen, se yon live. life konsa ki pou fè yo konvèti. Gen moun ki p ap fè anyen. Se yon life konsa pou yo jwenn, ki pou geri yo, ki pou netwaye yo, ki pou ede yo grandi. Sa fè ou menm kèlkeswa kote ou ye a, nou ankouraje w, pa lage pye Jezi, pa lage, pa abandone. Ou se yon sòlda, ou se yon ewo, se pou avanse o non de Jezi. An nou salye prezans Bondye 3 fwa, di Senyè m renmen w. Salye l avèk pawòl sa pandan 3 fwa. Ekri, ekri di Senyè m renmen w pandan 3 fwa. Fè sa a la glwa de Dye. Se pou fè sa a la glwa de Dye. Nou bezwen yon live la ki pou depase 100, paske nou konnen lontan nou te konn fè li 3, 4 mil moun konn branche emisyon an. Alò nou tounen ankò pou nou wè kòman travay Bondye kapab fèt. Alò n ap mande w kontinye pataje live la, fè li rive pi lwen a la glwa de Dye. Epi salye prezans Bondye. Se pou moman pwofetik sa li rantre sou lavi w. Se pou moman pwofetik sa li rantre nan panse w. Se pou moman pwofetik sa li rantre nan karyè w. Se pou moman pwofetik sa li rantre nan avni w. Se pou moman pwofetik sa li rantre nan bouch ou, li rantre nan maladi w la, li rantre nan kote k bloke a. Salye prezans Bondye. Ou menm ki anba gwawon nan, vini, vin salye prezans Bondye. Li trè byen, li trè enpòtan pou vini, pou salye prezans Bondye. Salye prezans Bondye, Senyè, m renmen w. Pandan 3 fwa, salye l youn pou Lepè, salye youn pou Lefis, salye youn pou Lesentespri. Ou menm ki konn valè sa Bondye fè pou ou, e pou salye prezans li. Alò, mè byeneme, nou vle pwofetize aswè a, e sou lavi ou, sou lavi ou, ke Bondye lokalize ou, ke Bondye jwenn pwoblèm ou an, ke Bondye jwenn e difikilte w la, li rantre ladan, li konekte w ak moun ki pou ede w sòti nan sitiyasyon an, li konekte w avèk zanj Bondye ke l ap voye, li konekte w avèk prezans li. Zafè aswè a, nou pwofetize sou lavi w, pou n di w, ou menm ki an reta, se pou w pase devan. Nou pwofetize sou lavi w, ou menm ki pa kapab, se pou w pase devan. Nou pwofetize sou lavi w, ou menm ki an difikilte, se pou Bondye rezoud pwoblèm nan. Nou pwofetize sou lavi w, ou menm ki nan mizè, pou Bondye chanje tristès yo an jwa. Nou pwofetize sou lavi w, ou menm ki nan kalamite, pou Bondye mete w sou moun ankò. Nou pwofetize sou lavi w, ou menm ki nan mizè, ki nan povrete, ki pa kapab ankò, ebyen pou di de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire rasseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Aswè a nou kòmanse, amèn, a pwofetize sou lavi w, pou nou di o non de Jezi, kèlkeswa moun ki an difikilte, se pou Dye pale nan koze yo, kèlkeswa moun ki an difikilte, se pou Bondye lonje men sou yo menm, kèlkeswa moun ki an difikilte, se pou Bondye pale nan koze yo. Aswè a nou pwofetize sou lavi w, kèlkeswa kote w ye la, se pou Bondye lokalize w, kèlkeswa kote w ye la, se pou Bondye lokalize w, kèlkeswa kote w ye la. E Bondye lokalize w o non de Jezi. Kèlkeswa kote w ye la, se Bondye lokalize w nan dimansyon pwofetik la. Se pou l wè mizè w, se pou l wè pwoblèm ou o non de Jezi. Aswè a, sa ki enposib la, li sipoze posib. Aswè a, sa ou pa kapab la, Bondye kapab. Aswè a, kote w santi w bloke a, se pou Bondye debloke w. Aswè a, anndan maladi satanik sa, anndan maladi enkirab sa, anndan maladi k ap detwi kò w, anndan maladi k ap detwi panse w, anndan maladi k ap detwi mantalite w, anndan maladi k ap detwi w, kounye a menm, o non de Jezi, nou pwofetize, nou pwofetize lapè, nou pwofetize sante, nou pwofetize gerizon, nou pwofetize la, se pou w resevwa mirak la, se pou w resevwa la, o non de Jezi, kèlkeswa moun ki an difikilte ekonomik, se pou lesyèl li mete w deyò, se pou lesyèl li mete w deyò. Li mete w deyò o non de Jezi. An nou ale, ann fè live la rive 100 ankò, ann fè l rive 100. Ann fè live la rive 100. Paske Bondye vle pale nan sitiyasyon w lan. E apati de aswè a la, kèlkeswa nivo fribòm nan, kèlkeswa nivo kis la, kèlkeswa twonp ki bouche, kèlkeswa moun ki pa ka ovile, kèlkeswa moun ki gon malèz, kèlkeswa moun ki bloke, mwen lonje men pa lafwa, mwen lonje men pa lotorite, mwen lonje men pa lagras de Dye, mwen lonje men sou lavi ou, epi m di o non de Jezi Kri de Nazarèt, se pou pwoblèm yo kòmanse rezoud. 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 Aswè a, m santi yon lòt dimansyon pou m di w. Gen kote fò Bondye konekte w. Gen fanmi fò Bondye konekte w. Gen relasyon fò Bondye konekte w. Li pa ka konekte w ak moun tout tan k ap desann ou. Se pou w konekte ak moun tout tan k ap monte w a. Mwen konekte w an espri ak moun k ap monte w a. Mwen konekte w ak moun an espri ki pou wè pwoblèm ou yo. Mwen konekte w avèk la puissance de Dieu. Mwen konekte w avèk dimansyon Bondye. Mwen konekte w avèk la glwa de Dieu. Mwen konekte w avèk la, amèn wi, nan benefis Bondye. Mwen konekte w nan trezò Bondye. Mwen konekte w nan reyisit. Mwen konekte w, amèn, nan lapè. Mwen konekte w nan sante. Mwen konekte w nan pi wo degre. Epi pou w kapab reyalize sa ke Bondye vle w reyalize a. M gon moun la m ap pale avè w pou m di w. Se konekte w pa konekte. Paske lè etwal ou pa briye, malgre efò w ka fè, malgre efò w ka fè, ou ka rive difisil pou reyisi. E m ta renmen w byen tande sa m ap di la. Etwal ou dwe idantifye sou lavi w. Ou ka ap viv etwal ou pa briye. Alò etwal ou dwe briye. Paske labib di m konsa. Letwal de David. David rive wa. Labib di m konsa. Lè etwal ou pa briye, ou ka fè tout sa w vle nan lavi w, ou pa rive reyalize anyen. Paske Labib di m, wa maj yo kanpe nan Matye chapitre 2, yo di yo gade yo wè yon etwal k ap briye nan syèl la, e jan etwal sa ap briye a, se pa nenpòt moun k ap viv. Etwal sa son etwal wayal ke li ye. Epi wa maj yo, se son dèzòm k ap etidye lè e astral la, le mond astral. Epi lè yo gade nan le mond astral, yo wè etwal sa, son etwal wayal. Lè yo ap pale avèk Ewod, y ap diskite avèk Ewod, y ap planifye avèk Ewod, yo di, Ewod e pa pitit ou sa ye. Sa pa de jenerasyon pa w. Epi yo swiv etwal la. Etwal la mennen yo avèk un fils nous est, nous est né, un enfant nous est donné. Epi etwal la idantifye l. Epi nèg yo pote lò, yo pote mir, yo pote tout sa ki gen abondans ladan. Epi yo vin adore Jezi. Sètadi ke lè etwal ou pa briye, se relasyon mizè. Lè etwal ou pa briye, se relasyon dlo nan zye. Lè etwal ou pa briye, tout sa w kòmanse, li fini nan men w. Lè etwal ou pa briye, tout komès ou fè, li kraze nan men w. Lè etwal ou pa briye, se nan difikilte pou kay ou peye. Lè etwal ou pa briye, se nan difikilte pou manje. Lè etwal ou pa briye, ou toujou nan kont ak zanmi. Yo toujou leve kont ou. Ou mèt kòmanse byen avè yo, yo menm yo fè w mal. Lè etwal ou pa briye, moun pèsekite w. Lè etwal ou pa briye, moun dèyè manje w. Lè etwal ou pa briye, moun dèyè detwi w. Lè etwal ou pa briye, moun dèyè fini avè w. Aswè a, mwen konekte w avèk etwal ou. Men pou konekte avèk etwal ou, fò gon dimansyon espirityèl pou travèse premye syèl la, pou konekte nan dezyèm syèl la, pou konekte nan twazyèm syèl la, pou konekte nan la demeure de Dieu. Paske premye syèl la, se latè. Premye syèl la, se latmosfè. Premye syèl la, se le nò, le sid, lès, wès. Men dezyèm syèl la, se lalin, se etwal, se solèy. Paske Jozèf fè yon revelasyon, li wè lalin ak solèy koube devan l. Li wè etwal koube devan l. Sa vle di etwal Jozèf briye pi wo pase yo. Jozèf pral kòmande manman l, Jozèf pral kòmande papa l, Jozèf pral alatèt de sa fami, paske etwal li briye. Aswè a, kèlkeswa non w rele la, nou pwofetize sou lavi w. Se pou etwal ou briye. Kèlkeswa moun ou ye aswè a, nou pwofetize sou lavi w. Se pou etwal ou briye. Paske w pase twòp mizè, ane sa a, se ane de dominasyon. Chifre 2, se chif de temwanyaj. Se ane de dominasyon. 2022, se ane de dominasyon. Se chif de temwanyaj, se chif de dominasyon. Sa fè aswè a, nou vle w domine. Aswè a, nou vle w domine sou mizè. Nou vle w domine sou sa k pa bon. Nou vle w domine sou maladi. Nou vle w domine sou difikilte. Nou vle w domine sou sa ki anpeche etwal ou briye a. Aswè a, fò etwal ou briye. Aswè a, fò w kwè w ap domine. Aswè a, fò w sòti nan mizè w ye a. Aswè a, fò w batay jiskobou. Aswè a, fò w fè le gran sakrifis o pye de lakwa pou w rive domine. Paske chif 2 se chif de temwanyaj. Ane sa a, ou sipoze temwanye. Kèlkeswa jan sa ye, ou sipoze temwanye. Alò, mes bien-aimés, yon live konsa ou pa ka lage l, se pataje l, fè l rive lwen, paske gen moun ki dwe benefisye de sa k ap di yo la. Paske Joseph briye. Joseph sòti trè ba. E se dènye pitit. Men l rive premye minis. Li rive premye de sa fami. An edikasyon, an entèlektyèl, an ekonomi. Mwen deklare finans ou. Li sipoze kòmanse aswè a. Men fò w konekte. Fò w konekte nan etwal ou. Ou sipoze konekte nan etwal ou. E dezyèmman, ou dwe gen yon kapasite nan lespri ou pou domine ane a. Ou dwe domine ane a. E byeneme, pawòl sa k ap pale la se bagay trè enpòtan, paske gen moun k ap etidye etwal moun pou yo bloke yo. Gen moun k ap etidye etwal moun pou yo fè yo pa anyen. Gen moun k ap etidye etwal moun yo pran boul bòlèt sou non yo. Gen moun k ap etidye etwal Bondye e moun pou yo fini ansanm avè yo. Gen moun k ap etidye etwal moun pou yo fè yo toujou ret dèyè. Gen moun k ap etidye etwal moun pou yo fè yo pa domine. Men aswè a, nou lonje men, nou lonje men dans l'impossible, nou fè l vin posib. Nou lonje men dans l'impossible, nou fè l vin posib. Domine kis la dwe tonbe, domine fibwòm nan dwe tonbe, domine paske fò w fè pitit ane sa a, domine fò w marye ane sa a, domine paske fò w leve ane sa a, domine a, amèn. Fò dosye w la rantre nan imigrasyon, domine fò imigrasyon rele w nan dosye w la, domine pou jwenn rezidans lan, domine pou jwenn papye kay la, domine pou jwenn kle kay la, domine pou jwenn tè a, domine pou jwenn la gras de Dye, domine pou w kapab jwenn yon moun ki jwenn tout bagay. Ou sipoze domine, paske ou pase vi w ap redi, ou pase vi w ap fè komès, ou pase vi w ap fè tout ansanm de bagay, ou pa janm ka rive. Se paske ou pa domine, se paske etwal ou, etwal ou pa rive lwen. Etwal ou pa briye. Ma fille, mon enfant k ap tande m la, etwal ou dwe briye. Etwal ou sipoze rive lwen. Etwal ou sipoze rive lwen. Etwal ou dwe briye. Etwal ou dwe briye. E ou sipoze yon moun ki domine. Domine nan finans ou, domine nan tout sistèm yo pou kapab rive lwen. Kòman w fè w fè tout efò posib pou viv, tout moun nan anviwonman w gen ekonomi, ou menm ou gen panse a, epi yo reyisi, ou menm ou pa ka reyisi. Kounye a sa vin fè w ap viv nan sanblans. Sa vin fè w parèt yon moun ke w pa gen okenn bon estanda, men nan kè w w ap soufri. Ane sa a, ou pa dwe soufri nan kè w, ou dwe reyalize egzakteman sa Bondye vle pou ou an. Kèlkeswa sa k parèt devan w, w ap travèse l avèk fyète, paske w se yon fanm, ou se yon òm k ap domine. Domine sur la nature. Adan domine sur la nature. Abèl domine kòm yon premye antreprenè. Elize domine, li fè 3 zan pou lapli pa tonbe. Jozye domine, li bloke lalin ak solèy. Ou sipoze domine. Dayè pandan 5 fwa la, ou ekri m ap domine o non de Jezi. Avan nou pwofetize monte live la, nou sipoze ekri sa la, m ap domine pandan 5 fwa la pou ekri sa o non de Jezi. M ap domine o non de Jezi. Kèlkeswa moun ki branche live sa, aswè a mwen di w sipoze domine. Ou pa gen 15 an renmen a yon nèg, ou gen 8 an renmen a yon nèg, ou pa janm ka marye, pwojè maryaj pa ka pale paske finans ou pa bon, ou pwojè maryaj pa ka pale paske ou gen 8 an yon fi, anyen pa ka reyalize, ou anyen pa ka pale, ou bloke tout kote, ou pa ka peye kay, pwojè pou ta genyen, mèb pou ta achte, lavi w an difikilte. Aswè a, Pa lafwa, ekri pwofetikman palan la, w ap domine. E sa w ekri a, mwen kwè o non de Jezi, le Seyè ap siyen anba l, le Sentespri ap siyen anba l, paske w sipoze yon moun ki domine. Ou sipoze yon fanm ki domine. Ou sipoze yon òm ki domine. Ou sipoze yon pitit fi Bondye k ap domine. Ou sipoze yon pitit gason k ap domine. Anpil òm de Dye domine, anpil fanm de Dye domine. Paske yo vin konprann fòk etwal yo briye. Mwen deklare fòk etwal ou briye. Pa ka tout tan se ou ka dlo nan zye, pa ka tout tan se ou pa gen pèsòn, pa ka tout tan se moun pou ta rive tcheke, pa ka tout tan se ou oblije ap bay trik, w ap bay manti pou ta viv, ou oblije ap met may. Non, ou sipoze yon fanm dafè, ou sipoze yon òm dafè, ou sipoze yon moun ki gen temwanyaj Bondye, ou sipoze yon moun ane sa fò w ansent, ou sipoze yon moun ane sa fò kis la kite w. Ou sipoze ane sa, fòs spèmatozoyid la li gen fòs, li gen timoun ki chita ladan. Ou sipoze ane sa, ou se yon moun ki an ereksyon. Ou sipoze ane sa, ou se yon moun k ap ovile. Ou sipoze ane sa, pou fè marasa. Ou sipoze ane sa, pou ansent pou fè yon pitit fi. Ou sipoze ane sa, pou ansent pou fè yon pitit gason. Ou sipoze ane sa, ou gen yon komès. Ou sipoze ane sa, ou gen yon chòp. Ou sipoze ane sa, ou gen yon bon relasyon. Ou sipoze ane sa, pou dlo seche nan zye w. Ou sipoze ane sa, pou byen manje. Ou sipoze ane sa, pou byen dòmi. Ou sipoze ane sa, pou byen respire. Ou sipoze ane sa, pou lespri w an pè. E sa lesyèl voye m pale avè w. Jules, ou sipoze domine pou ajan sou mache. Ou sipoze domine pou ajan sou yon referans. Ou sipoze domine pou aktivite w. O non de Jezi, ou sipoze domine. Ou sipoze yon moun k ap domine. O non de Jezi. Alò nou pwofetize sa sou lavi w. Nou pwofetize sa sou lavi w. E Sofnica Love. Dimanch e lundi. Sofnica Love. Dimanch e lundi si Dieu veut. Kòmanse li Som 4. Kòmanse li Som 4. Pou pòt kòmanse ouvri pou ou. Antre dimanch e lundi pou kòmanse li l. Epi fè yon semèn w ap li l kòmanse antre dimanch ou lundi. Epi pou etwal ou kòmanse briye. Mwen santi pou m pwofetize sou lavi yon moun ki rekonèt yon Jean Marc. M santi, amèn, lonksyon pou m pwofetize sou lavi yon Jean Marc, pou m di se pou adapte w e atache ak etwal ou. M santi pou w atache avèk etwal ou. Jean Marc. Jean Marc. Jean Marc. Jean Marc. Jean Marc, gon moun ki rele Jean Marc ki anba Gwawonn k ap tande m ki pa ekri ditou. Mwen gen yon flach sou lavi w pou m pale avèk yon Jean Marc. Pou m di w se pou kòmanse lapriyè. O non de Jezi, pou etwal ou kòmanse briye. Gen yon Jean Marc ki pa ekri anba live la k ap swiv. Mwen jwenn yon flash de ou menm. Ou sipoze yon moun ki briye. Men etwal ou sipoze kòmanse briye apati de se swa. Paske mwen wè Jean Marc sa, li gen yon machin nwa, plak machin nan fini pa 36. Le ciel vle etwal ou briye ane sa. O non de Jezi. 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 Alò, mes bien-aimés, pwofetikman palan, m sipoze konekte w, ou sipoze konekte avèk etwal. Paske gen moun la, ou pa fèt pou anba. Ou fèt pou anlè. Ou pa fèt pou anba, ou fèt pou anlè. Lespri de dominasyon, san ògèy, san ipokrizi, li dwe adapte avè w. Paske etwal ou dwe idantifye moun ou ye a. Moun ou ye a dwe idantifye etwal ki branche sou lavi w la. E sa fè Letènèl parèt devan Abraram, li di, Abraram, gade anlè a pou wè nonb detwal ki genyen. Ke ou se pè yon miltitid. Epi Abraram pral konprann sa, li pral transmèt yon eritaj de pè an fis. Epi Abraram pral gen wa e sakrifikatè ki pral sòti anndan l. E sa fè lè Abraram konprann sa, l al konekte avèk Mèlkichedèk, wa de Salèm. E Salèm sinifi Jerizalèm. E Jerizalèm sinifi site de Dye. Alò, aswè a ou konekte avè m ann espri, pou m di w finans lavi w dwe debloke. Aswè a ou konekte avè m ann espri, pou m di w etwal ou dwe briye. Aswè a ou konekte avè m ann espri, pou m di w lespri de dominasyon, li sipoze rantre lakay ou, li sipoze rantre nan zantray ou, li sipoze rantre nan mezon lakay ou, li sipoze rantre nan lespri ou, li sipoze rantre nan sante ou, li sipoze rantre nan avni ou. Pwofetikman palan, gen yon moun la a ki pral konekte avèk yon Afriken. E Afriken sa a, li pral yon pòt douvèti pou ou menm. Pwofetikman palan, gen yon moun la k pral konekte avèk yon Afriken. E Afriken sa a, li pral yon pòt douvèti de dominasyon ekonomik pou ou menm. An espri mwen wè sa. E dezyèmman an espri m ap gade yon lòt moun ki gen ide pou l kreye yon fondasyon. Objektif li se pou l ta kreye yon fondasyon. Ane sa a se pou w kòmanse regle afè papye fondasyon an. Paske pwojè sa a se youn nan pwojè pou etwal ou briye. Gen yon moun la, moun sa li menm li ka idantifye sa m ap di a, ki gen pwojè yon fondasyon, e fondasyon sa, li se youn nan etwal ki sipoze briye sou lavi w. Alò ane sa kòmanse regle papye fondasyon an, e Dye ap mete moun sou wout ou pou pòt la ouvè. Paske etwal ou sipoze kòmanse briye. E gen yon moun k ap tande m la, se a ou menm pawòl pwofetik sa a i adrese. Paske etwal ou dwe kòmanse briye atravè kreyasyon fondasyon sa a. Se trè enpòtan sa k ap pale la. Se trè enpòtan sa k ap fèt la. Se trè enpòtan sa k ap ede nou avanse. Se trè enpòtan sa w wè k ap di pwofetikman palan la. E m ta renmen w bay sa trè o serye e deklarasyon w ap fè yo, fè yo trè o serye nan kè w. Menm si w ap ekri, fè deklarasyon sa trè o serye nan kè w. Paske van de dominasyon an li dwe abite nan lavi w. Alò mwen redi l aswè a, kèlkeswa moun sante w pa nòmal, kèlkeswa moun ki malad, kèlkeswa moun ki nan dlo nan zye, kèlkeswa moun ki pa ka fè pitit, aswè a mwen enskri w dans le lieu de domination de la réussite. Aswè a nou enskri w nan etwal ki pou ou egzakteman an pou w briye. Alò, se yon bagay trè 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 enpòtan ki ap adrese ansanm avè w. k ap adrese ansanm avè w. Sa fè nou ankouraje w pou nou di w emisyon sa a ou pa ka lage l. N ap batay pou nou kontinye fè l lendi. N ap batay pou nou kontinye fè l mèkredi. N ap batay pou nou kontinye fè l lè vandredi. Paske tan pa pèmèt, men nou oblije sakrifye espas de tan sa a pou nou ede w batay. Nou menm sa nou bezwen w fè se pataje live la fè l rive, fè l rive a pi wo degre. Si nèg k ap fè emisyon pou djaz, pou tout bagay, nou felisite yo. Yo ka gen 3, 4, 5, 10, 15 mil moun k ap gade yo. Nou menm tou k ap fè yon travay pwofetik, ou ka ede nou rive l pi lwen. Ou ka ede nou rive l pi lwen, sa fè n ap batay trè lontan pou yon radyo tele online e nou kwè ak lafwa Bondye ap fè l. Bondye ap fè l, lè sa n ap rive pi lwen, pi wo avèk li. E pwojè sa nou p ap ba l vag, n ap rive jiskobou avè l, yon radyo tele online pou nou kapab esplike w de bagay fenomenal, espirityèl. De bagay fenomenal mistik, gen de bagay fenomenal satanik, chak sa yon bagay diferan, de bagay fenomenal demonyak, epi pou konn kote w te branche, epi pou Dye kraze milye sa pou rive. E sa fè de tan w wè n ap pwofetize la, tout sa w wè nou di yo se pou w resevwa l nan kè w, epi ou ekri amèn, oubyen ou ekri yon bagay pou w pwouve. Sa w di a Bondye ap fè l nan lavi w. Mwen kwè gon moun la a le syèl ap pèsiste pou m di w ke etwal ou aswè a li sipoze briye. Etwal ou aswè a. Li sipoze ede w reyisi. Paske manman w, papa w rive lwen. Men yo pa rive marye. Oubyen yo marye, maryaj yo pa reyisi. Epi ou menm w ap gade kòmsi w wè vi w vle gaspiye. Leve kanpe. Pa dakò. Lavi frè w, lavi sè w, lavi kouzen w vle pase mal. Leve kanpe. Entèsede. Pa dakò. Zafè aswè a, nou pèsiste sou pawòl sa. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Gen yon moun la a, pwofetikman palan, m ap gade an espri, se kòmsi m wè djòb ou menase pou pèdi l. Aswè a, nou konekte w avèk reyisit, ou p ap pèdi djòb la. Aswè a, lesyèl foure men nan dosye a, ou p ap pèdi djòb la. Gen yon moun la map gade pwofetikman, djòb ou menase pou w pèdi. Aswè a ankò, nou di non, ou pap pèdi. E gen yon lòt moun la nap gade gen yon relasyon amitye avèk yon Maxime. Gen yon moun la ki gen yon relasyon amitye avèk Maxime. Maxime sa, mwen wè gen yon malè ki vle pandye sou tèt li. E nou di o non de Jezi, se pou lavi Maxime nan refèt. E tout espri de malè pou yo pase akote. E mwen wè gen yon moun ki pral resevwa antre vandredi e lendi. Ke imigrasyon pral rele l pou dosye l la. Gen yon moun la gen yon dosye ki bloke. Depi 3 zan. Antre vandredi e lendi si Dye ve, w ap resevwa apèl de imigrasyon e w pral resevwa de dokiman e dosye w la pral regle. Dosye w la pral regle. Dosye w la pral regle. Gen yon moun la k bloke depi 3 zan nan dosye imigrasyon. Moun sa yo, si yo vle, yo ka idantifye sa. Depi 3 zan dosye a bloke, antre vandredi e lendi, ou pral resevwa yon apèl de imigrasyon. Sa m ap di w la, mwen gentan wè l an espri. Sa m ap di w la, mwen gentan viv li an espri. Sa m ap di w la, mwen gentan konekte w avè l. O non de Jezi. O non de Jezi. Gen yon dam la m ap gade an espri. Excusez-moi l'expression. Dadou, ke Bondye akonpanye w nan wout la. O non de Jezi. Se kòmsi li malgre l al kay doktè, anyen pa mache. Se kòmsi toujou gen yon glè k ap tonbe nan kilòt li. M ap gade an espri yon dam, malgre l al kay doktè, malgre l pran de medikaman, li toujou gen yon glè ki pa nòmal. Ki tonbe nan kilòt li. Mwen vle pwofetize sou lavi dam sa pou jwenn yon gerizon imedya. Mwen ta renmen dam sa idantifye m li la. Pou n pwofetize sou lavi dam sa. Vasti nou konekte w ak yon reyisi. Men byeneme fè live la rive 100, 200, 300 avan nou ale la paske gen moun ki dwe jwenn liberasyon pa kenbe bagay la pou kont ou pataje l se trè o serye bagay serye kap fèt la fè live la rive byen lwen. Ou gen 200 gwoup, 300 gwoup lage l ou gen 42 gwoup ou gen 50 gwoup lage l. Alò m ap redi l ankò, gen yon dam la ki gen yon fòm de glè k ap tonbe nan kilòt li ki pa bon menm. Malgre l al kay doktè, malgre l pran de medikaman, sa pa chanje. E aprè l toujou gon bò vant kap fè l mal. Mwen vle pwofetize sou lavi dam sa pou l idantifye m sa epi pou l resevwa gerizon la. Sa son gerizon touswit li ye. Sa pa gen pa gen tann la, son gerizon touswit ke le Senyè vle ba ou. Mwen vle ou idantifye m epi pou m pwofetize sou lavi w. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Gen yon lòt moun k ap tande m la. Li toujou santi gon bò nan do l ki frèt. Epi gon lòt bò ki nòmal. Men gon lòt bò nan do l ki toujou kòmsi ki toujou glase. Moun sa a idantifye m. Maestro Ricardo nou salye w dans le nom de Jésus. Moun sa a m ta renmen w idantifye m li. Pale, pale, pale. Gen anpil moun ki esplike m an prive yo pa vle moun konn afè yo. Bondye vle geri w la. Bondye vle geri w la. Bondye vle geri w la. M ap pran le swen pou m redi l. Ok, kòmsi m wè gen yon moun ki di m se li menm. Konnen moun yo ap ekri, moun nan re-ekri ankò pou m ka gentan sezi non an, pou n pwofetize sou lavi w, o non de Jezi. Nou salye ekip Wanament lan, a la glwa de Dye. Alò fè live la monte, O non de Jezi. O non de Jezi. Gon moun ki di se li, men m pa gentan sezi li. O non de Jezi. Ok, Rose Cardin. Nou pwofetize pa lonksyon e le san de Jezi. Resevwa gerizon kounya. O non de Jezi. Nou pwofetize sou lavi w. O non de Jezi, resevwa yon gerizon a wo nivo. Nou rantre kounya ke tout vye glè sa k ap rantre nan lavi Rose Cardin, dan le non de Jezi, se pou libere. Nou pwofetize nan lavi Manette Eustache, se pou libere o non de Jezi. Kounya menm, se pou men Bondye rantre, li pote yon gerizon pou ou menm. O non de Jezi Kri de Nazarèt. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Gen yon lòt moun la, pwofetikman palan, mwen konekte an espri ansanm avè w. Mwen wè kòmsi w toujou santi gen yon van k ap soufle nan zòrèy ou, e zòrèy la toujou ap fè w mal. Gen yon moun la an espri mwen konekte lakay ou la, ou toujou kòmsi santi gen yon van k soufle nan zòrèy ou, e zòrèy sa a toujou ap fè w mal. Aswè a, men Bondye li vle geri w. Men Bondye dwe geri w. Moun nouvo abòne a nou renmen w dan le Seyè mèsi pataje pou nou menm. Mwen vle pwofetize nan zòrèy sa, mwen vle soufle an espri nan zòrèy sa pou jwenn gerizon w lan. Ann ale fè live la monte. M ap redi l paske tout moun pa tande menm jan, telefòn yo pa menm jan. Gen yon moun ki toujou santi yon van k ap soufle nan zòrèy li. Li konn vide pipi l, fè tout bagay, zòrèy la toujou fè l mal. An espri mwen wè maladi sa dwe sòti nan lavi ou aswè a. Epi pou w resevwa gerizon. Moun sa a mwen ta renmen w idantifye w. Epi pou lesyèl fè yon mirak pou ou. Yanick wa ekri mwen pou m pale avè w pou gran sè w la. Ekri m an prive wa ekri m Yanick. Moun 8 an sa. Alò nou deklare. Aswè a, anpil liberasyon sou lavi w. M ap redi l ankò. M ap redi l ankò. M ap redi l ankò. Moun depi a resevwa gerizon o non de Jezi. O non de Jezi. Moun zòrèy sa m bensiste yon dènye fwa, idantifye m sa pou jwenn gerizon pa w la. Gen yon lòt moun la ki tankou tansyon men e pa tansyon li ye. Li ye tout pati dèyè tèt li nèt rive jis nan do l k ap fè l mal. Se yon maladi ki manifeste sou fòm tansyon men ki pa tansyon. Se yon demon ki pote l nan lavi w. Se yon espri ki pote l nan lavi w. Aswè a, ou sipoze libere. Alò moun sa idantifye m sa. E gen moun la tou se dyab rasyal ki mare zantray yo. Gen moun la se dyab rasyal, gen moun se moun ki al kloure yo. Pa egzanp la, m ap gade gen yon dam la, m pa vle site non. Se yon ex. Wi wi nou ka kite mesaj mwen. Se yon ex. mesye a te genyen ki espedye de choz deyò, ki fè non sèlman w santi vant ou lou, moun sa a santi vant li lou, e l pa ka anfante. Gen yon moun la se yon ex mesye a te gen trè lontan depi avan l rankontre avè w. Ex la fè yon bagay, epi ou menm ou vin ansanm ak mesye a, epi ou santi vant ou lou depi lè sa a. Epi depi lè vant ou lou a tou ou pa ka anfante. Men vant lou sa aswè a, pwofetikman palan, Bondye vle libere w. Jesnel Paul nou pwofetize sou zòrèy sa, nou pwofetize sou zòrèy sa, nou soufle an espri ladan, se pou w resevwa gerizon w lan. Alò moun sa n ap pale la, Le syèl vle libere w. Ou gen yon mayo blan de ton chita lakay ou wap tande. E aswè a la ou fè chokola lakay ou. Aswè a, ou fè chokola lakay ou. Se avè w m ap pale. Degaje w, degaje w. O non de Jezi liberasyon. O non de Jezi liberasyon. O non de Jezi liberasyon pou moun sa yo. O non de Jezi liberasyon pou dam vant li lou a. O non de Jezi liberasyon pou dam vant li lou a. Ane sa se ane pou anfante. Ane sa se pou anfante. Ane sa se pou anfante. Ane sa se pou anfante. Ane sa dam sa vant ou konsa se pou anfante. O non de Jezi. Aswè a gen anpil pwofesi kap bay. E gen moun ki plis renmen ekri an prive. E Dye vle fè gras a ou menm touswit. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Alò, nou kwè nan gerizon, nou kwè nan mirak, nou kwè nan sajès Bondye. Nou kwè ke Bondye ka fè ti defi sa a, li tounen yon temwanyaj. Pou mwen menm avè w, li se yon gwo defi, men mwen menm m konnen pou Bondye, li se yon ti defi. Li se yon ti defi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Mwen di moun sa a la avèk yon mayo blan. Li gen yon sandal sou fòm fant zòtèy nan pye li. Li gen yon jeans sou li menm. On pantalon jeans sou li menm. Sa moun sa map pale aswè. O non de Jezi. Wap santi vant ou lou. Men poutan l pa gen anyen ladan. Mwen pwofetize sou lavi moun sa. Apati de aswè a, ou dwe konekte nan dominasyon. Ou dwe konekte nan etwal ou ki pa briye a. Ou dwe konekte nan vi reyisit ou. Gen yon Myriam k ap sonnen nan zòrèy mwen. Myriam, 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 Myriam. Myriam, Myriam, Myriam. Myriam sa a k ap sonnen nan zòrèy mwen an, mwen wè 24 fevriye, se va anivèsè li. Myriam, 24 fevriye. Myriam, Myriam, Myriam. 24 fevriye se va anivèsè Myriam sa. O non de Jezi. Se pou Bondye idantifye moun, se pou Bondye libere moun. M wè 24 fevriye se va anivèsè Myriam sa. E Myriam sa pral gen yon gwo difikilte nan jou k ap antre la yo. Nou vle pwofetize pou Myriam sa, kote li ye a la, se pou Bondye libere l. Se pou pwoteksyon Bondye rantre sou lavi l. Se pou gras Bondye kouvri sou lavi l. Se pou lavi Myriam sa li pwoteje. Marie Nicole, kòman w rele? Myriam? Myriam? Nou pwofetize sou lavi Myriam sa, ki pral rankontre yon difikilte, e nou pwofetize sou lavi Myriam sa, yon pwoteksyon, yon pwoteksyon, yon pwoteksyon, yon pwoteksyon, o non de Jezi. O non de Jezi. Men byeneme, lè w jwenn yon bèl emisyon konsa, Lè w jwenn yon kapasite de gras konsa, ki pa osi fasil, ou pa dwe kenbe l pou kont ou, ou sipoze ankouraje l, non a, ou dwe abòne, ou sipoze ankouraje l, ou dwe like li, ou dwe pataje l avèk lòt zanmi. Paske gon zanmi, se ou l ap tann ki pou pataje l, epi wout lavi l debloke. Men piske Bondye wè w fè yon jès nan pataj la, epi Bondye tou lonje men tou, epi li debloke w. Li debloke w. Sa fè nou ankouraje w pou n di w ke deblokaj ou li trè enpòtan pou goumen pou li. E deblokaj ou dwe fèt tout jan nan non Jezi, o non de Jezi. Alò ou menm k ap tande nou, kwè ke non w, zantray ou, gentan enskri nan moun ki pral ansent yo. Gentan enskri sou lavi w la pa lafwa, ke ou se yon moun ki gentan enskri, ke ou pral jwenn bebe pa w la. E an verite, an verite, an verite, nou deklare se ane sa a, ou sipoze ansent. E gen yon moun aswè a la, se pou kòmanse ovile. Gen yon moun menm nou pase lòd la. Se aswè a menm pou ovile. Gen yon moun menm aswè a menm, nou pase lòd la, se pou ovile. Nou pase lòd la sou lavi yon fanm k ap tande m la aswè a. Se pou aswè a kòmanse ovile pou afè gwosès antre, pou afè ansent antre, pou afè plenn senti rantre nan fwaye a. Dwe kòmanse gen bebe k ap rele ane sa. Fen ane sa a dwe gen bebe ki sipoze anndan mezon lakay ou. Gon moun la mwen kwè o non de Jezi, fen ane sa, fen ane sa, ou sipoze nan moun ke le syèl a fè timoun rantre lakay ou. M pa konn kiyès k ap resevwa pawòl sa, m pa konn pou kiyès bèl pawòl sa ye, men m santi sou kè m trè fò. M santi kè m trè fò pou m pwononse sa, pou m pwononse sou lavi moun sa, o non de Jezi Kri de Nazarèt, se pou moun sa li resevwa yon bebe. Se aswè a pou kòmanse ovile. Se aswè a pou kòmanse ovile. Se aswè a pou kòmanse ovile. Jiskaske bebe a tonbe. O non de Jezi. Mwen di Bondye mèsi pou amou li, pou fidelite l. Mèsi pou ou menm ki fè de gran sakrifis sa a, de gran sakrifis sa a, e ki kanpe ansanm avèk nou aswè a. Mèsi a ou menm ki kwè ke Bondye deja kòmanse fè mirak pou ou menm. E nou pwale, n ap di w ke priyè w se pou etwal ou briye. Priyè w se pou domine. Priyè w se pou etwal ou konekte avè w. Priyè w se pou etwal ou li briye. Epi pou Bondye fè yon mirak pou ou menm. Epi pou domine sou tout sa k ap vini. Epi pou Bondye fè gras. Vandredi si Dye ve, nou ap konekte. Demen jedi nou p ap konekte. Men vandredi nou ap konekte. Se pou Bondye fè mirak pou ou. Nou beni non Bondye nan lavi ou. Nou beni non Bondye nan mezon lakay ou. Nou beni non Bondye nan zantray ou. Nou beni non Bondye nan aktivite ou. Se pou pòt ki fèmen devan w yo ouvri. Bòn sware, se te zanmi w, Pastè Davidson, sou paj Église de Dieu de la Compassion. N ap jwenn sou YouTube tou. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w.